mache la? E pa ou k se plan nan, frè m? Wi, e mwen, e mwen. Mwen mèt gen kabòt la la. Kisa w vòt la? Zanmi m, m pa kache di w, madanm mwen ban m twòp pwoblèm. Chak jou l leve se TikTok, se ten ten ten, zekedeke ten ten ten, gon lòt bagay ankò, zipidipidipidi pidim pim, zipidipidipidi pidim. Dènye bagay ki tiye m a madanm mwen an se don wòch, konn wòch, èsti ta pika pigan bòch, met bagay anmègde m nan kay la. M vin avèk, m vin ak tout bagay yo pou ou la, banm montre w. Konfinman sa pa bon pou mwen menm, se makiyaj tout bagay m vin mete nan plan pou ou. Makiyaj? Wi makiyaj, m gen grèf. Jan ou mande m bagay sa yo la. M gen grèf, m gen menm yon fo bouda m genyen tou. M vin met nan plan. Yo mande m yo anpil paske ou konnen e tan limena. Li gen krèm sa. Anvan l fè dan wòch konn wòch li al pase l, li fin met bwòs la, aprè l al wouj a sa. On sèl kou. Ok. Sa on bonm. Wè sa? Medam yo ap renmen. Makiyaj, gade, se. Yo mande m ti bagay sa yo la anpil. Se pa male premye fwa, tiye fa ya ya. Chak jou TikTok k ap anmègde m nan kay la. Ban mwen, ban mwen. Gen bagay, gen bagay. Sa e grèf yo? Wi, ou mèt tou pran valiz la. Tou kenbe valiz la. Sa e grèf. E pa menm sandal ou pote tou? Wi, wi. Anpil bagay. Chak jou l ap anmègde m la. Mwen menm la, manti m pral ba li. Kenbe, w ap kenbe oswa w ap vann yo? Anben, achte a pi bon pou mwen, paske lajan an genlè ap plis. Anben, pase met lontan medam yo ap vin tcheke m la pou bagay sa yo. Men telefòn nan sone la. Ban m peye w, ban m peye w. Madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen. M pral ba l yon manti la wi. M pral di l nan komisarya m ye. Alo cheri. Doudou. Nan komi, enhen. M pa t vle leve w nan dòmi cheri. Yo kase kay la wi. Yèswa yo kase kay la e maten an m wè sa. Fò pridan wi cheri. Yo pran tout bagay yo, yo pran tout makiyaj ou yo nèt, fo bouda w la, sandal, tout bagay ou yo yo pran cheri nan kay la. Siman vòlè sa se te yon fanm cheri, yon fanm vòlè sa te ye cheri. Nan komisarya m ye cheri, m ap rele w, m ap rele w pita. M ap rele w pita cheri. Nan komisarya m ye, m al pot plent. Wi frè m. Anben, anben frè m, ban m peye w. Yeah. Depi gen nouvo aktivite m ap pote pou ou. Anben pa, anben, anben, ok. Ok, anpil respè wi. Sa, li bon. Sa, respè wi. Anben ok. Dakò. Nan komisarya li ye. Sa, kòman. Si m jwenn 5 ti vòlè konsa la, gade m fin rich. M pa menm konn pri yo mwen menm, m pa konn pri yo. Misye byen jere m. M pa menm konn pri yo mwen menm, byen pase. Chak jou makiyel fè tiktok nan kay la anmègde m.